your girl Classy Fafa. And it's your boy Jay. And we are back with another video for you guys today. Kòm nou ka wè guys, nou nan machin nan, nou gon videyo ke nou pral fè. So jodi a nou pral fè makèt, cause baby pral ale. So nou pral fè makèt, so li deside pou nou fè yon ti videyo jodi a. Li gen yon lòt challenge pou mwen. Ok guys, li gen yon lòt challenge pou mwen. So kounye a la, nou nan Walmart, nou pral fè yon ti grocery shopping. So, apre sa, pandan n ap fè grocery shopping nan, n ap tou fè ti videyo sa. Ok, videyo a, kisa challenge la ye? Challenge la se, kenpòt sa m ka pote, baby ap achte. Right, babe? Yep. Tout sa ke mwen ka pote, li menm l ap achte. So guys, kòmanse priye pou mwen. Paske se gwo bagay m pral pran anndan sèlman. Ok? E bagay byen chè m pral pran. Sèlman se, kòman sa mache w ap pote wi? Kòman sa m pote w ap achte wi? Yeah, kenpòt sa w ka pote. Men ok. Men fò w di tou, depi yonn tonbe tou. Depi, ok, depi yonn tonbe. Depi yonn tonbe, m pa ka pran l. Oh, that's it. E m pa ka mete bagay yo atè, fò m kenbe yo nan men m. Yeah. Ok guys, so se konsa challenge lan pral ye. So m ap tou di tout moun ki abòne avèk channel la, mèsi, mèsi anpil. Mwen vrèman apresye nou chak grenn ki abòne avèk channel la. E ou menm k ap gade m lontan ki poko fè sa, kisa w ap tann? Pa bliye like, share, kite yon bèl ti kòmantè. Menm si l pozitif, menm si l negatif. Nou konnen mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè nou. So kounye a la, nou pake machin nan, nou pral antre. Ok guys? So, ann ale. Ok guys, challenge la kòmanse. Kenpòt sa l ka pote la anndan pou l rive devan rejistè a san l pa tonbe. Kenpòt sa l ka pote nan val, m ap achte l. Depi yonn tonbe, li p ap ka pran l ankò. Ti men w deja piti deja. Kenpòt sa w ka pote, kenpòt sa w ka pote. Kenpòt sa w ka pote. Oh, ou kanpe la? Kisa w pral pran la? Ha? Kisa w pran la ankò? Looking at blankets. Hein? Woo, woo. Ou gen de bò la. Ou jwenn youn? Ou pran sa? Ok. Pi. Men ou gentan full wi. Men ou gentan full. Men ou gentan full wi. W ap give up? Give up? Ou fini? M pa ka lage, right? Non, men kenpòt sa k ladan k sot tonbe. Kenpòt sa k ladan k sot tonbe, ou pa ka bay li, non? Kote? W ap pran tawèl? Kiyès nan ou? M ap ede w, m pa gen pwoblèm non, ou pa selfish. M ap ede w, m ap ede w. Kote l? Pran blue towel sa. Pran ble pou ou. Ok, konnen mwen se anba m toujou pran. M pran ble pou ou. M ranje sa ba. On sèl li ye wi. Stop touch. Sa w gen? Let me see what else they got. Ou vle tcheke. Ou plen, ou gen tan devan w wi pou tcheke. Sa w ap tcheke koulye a? Oh, ou kanpe la? Ou gen anpil tan devan w la pou tcheke wi. E pa w kanpe? Ou wè yon bagay lè w vle? I like these pillows. Oh, ou renmen. Kote? Ki koulè? Ban m pran, m ap ede w. M ap ede w. Koz depi yonn tonbe l anvèt. M ede w. That's it. Ou gentan full la tou wi. Ou la janm wè lè w ka pote m al kore sou tèt day sa. Bon, ou gentan full. Ti men w deja piti deja, microwave. Ki kote microwave yo ye? Ou bezwen blend, bon, m ap swiv. Ou bezwen microwave, blender. Microwave lou, ou ka pote l? Microwave yo lou, wi. Ou ka pote l? M pa konnen. Pi wo la m kwè, wi. Ou jwenn li? Ou bezwen blender. So, jodi a se pou kay ou w ap shopping menm? Non, m pa di w anyen non. M mande si se te pou kay ou w ap shopping menm. Blender, men blender, men blender, men blender cheri. Kiyès nan w ap pran, babe? Kiyès nan yo w ap pran? I can't put it down, no. Ou pa ka mete l atè, non. You gotta show me. What are you keep showing me? Wait. Kote l? M pa ka apiye? Yeah, just pa make sure bagay la pa apiye kenn kote. Ou ka koupi, ou gen dwa koupi, ou met bagay la sou ou. Oh, yo bèl wi. Konbyen w ap pran la? W ap pran de pou ou? Ou vle m pran de pou ou? Forget it, dog. Oh, ou pa vle l? Oh, oh. Oh, oh. Bon, talè. Blender ki pi piti, ou pa t ka pote, epi se microwave ki lou, panse w ka pote? No. Oh, sa yon bèl piti, wi, wouj la. Sa bèl, sa bèl, sa bèl. Ou pa bezwen wouj. Ok, e sa, sa bèl, wi. M pa vle manyen l koz ou konnen twòp moun ka manyen l pou maladi. M p ap manyen l. Oh! Ou pas. Ou pa vle sa. Oh! Kay ou ap bèl jodi a nèt mezanmi. Lens sa tonbe la. Rest in peace. Rest in peace. Sa w ap pran ankò? Ou vle pran sa? Pran sa pou ou? Kisa w vle pran la? Which one? This? This one? That's heavy. You know that, right? What? You wanna put it? It's a little, li lou. Wait, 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 wait. W ap pran videyo? Yep. Ou vle toujou? Yes. Ou vle toujou? Yes. Ok, ann ale. Ooh, let's go. Mwen menm, mwen se ou k vle chwazi toujou. M di w give up ou pa vle. Se tout shop la w ap leve. Make sure bagay flè a pa tonbe wi. Ou konnen l lou. Si w vle, ou mèt di m ede w, m ap tou met la atò tou pèdi. Yo ap chache kote pou kore. Yo ap chache kote pou kore. Yes! Ou pa ka fè sa, non? Ou pare? Wi, nou ale non. Ou t ap pran nan Samsung sa yo? Ou t ap pran nan Samsung sa yo? Li bèl wi. Jan w bezwen 65 inch? Hein? M konnen w te di m ou bezwen 65. Ok. Mini bag, please. Help. Oh! Yo bèl wi. Kiyès nou ap jwenn la? Nou an pran ti piti anlè a pito. Ok. He. Ou full la wi. Toujou? Se nou menm fanm n ap pran pòz nou pa ka pote. Fanm ap toujou pran pòz yo pa ka pote. Gade. Lè pou shopping nou ka pote tout shop la. M konprann. M konprann game lan koulye a. Koulye a w fin a pati kay la. Fin a pati kay la koulye a, pa vre? Sa w vle? M ka ede w, m pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa selfish. M ka ede w, m pa gen pwoblèm. Kisa w vle la? Kote l? Bon, ou pa menm konn, ou pa menm konn ki size li. M t ap pran l pou ou. Ok, ok, sa, ou mèt tou kite sa la. Tou kite sa la, wi. Bon, ou pa, kouman w fè tcheke size la? 9, m gentan wè. Ou gentan wè 9? Ok. Enben sa, sa li menm lò mèt di l babay wi li. Babay. Di l babay. Di l babay. Shit. Kote pou m mete l? N ale non. Babay. Ou give up? Ou fini? Yeah. Shit. Pil bagay nan men w la wi. Pou ti kò w, pou degaje w baby. Ok. Ou fè yon bèl djòb wi. Baby. Ou fè yon bèl djòb wi. Ou prèske wi. Oh, pa gen k ap tonbe. Oh, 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 li prèske tonbe, li prèske tonbe. Toujou? Pran pou ou? Pa pran l pou ou, m pa selfish. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. Sispann manyen ou menm. Gen renmen plen lin ki available wi. Ale non. Ouh ouh. Ouh ouh. Li p ap tonbe. Ou fini. I made it! Ou rive wi. High five. Ay, se nan high five la li te tonbe. Hello. Oh. Nou fèk fini la, li rive nan register a. Li rive kanmenm yon sèl ki te tonbe. Li try li. Ou pran pil bagay. Li did good, li did good. Okay. Ou pare? Yes. Ok. Ok guys. Nou fèk sot anndan Walmart la. Madanm mwen fèk fin clean tout Walmart la. Really? Li pran tout bagay ki ladan, yes. No, I didn't. Ou pran tout bagay ladan. Ou fè pou? Ou pran tout bagay ladan. So guys, kòm nou ka wè, baby gentan fin fè prank lan, m di prank. Baby gentan fin fè challenge lan sou mwen. So kounye a la, nou pral lakay. Nou pral lakay kounye a la. So, nou gentan mete ti bagay nan machin nan. Baby gentan pral antre. So guys, se ti videyo sa nou te pote pou nou, ok? Se ti videyo sa nou te pote pou nou. N a di m, èske m te byen achte oubyen m pa t byen achte, ok guys? So, mèsi a tout moun ki te gade videyo a. Bon shopping tout store a e ou di pa byen achte. Mèsi a tout moun ki gade videyo a e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, lè konsa fanmi an ap grandi, ok guys? So, n ap pran nan yon lòt ti videyo. Bye guys!